Sa k ap fèt, sa fèt, Doctor Dot nan kay la, nou retounen. Nou retounen, Doctor Dot nan kay la, nou vann pou 850 dola, so 800 dola Bitcoin. Jan w ap gade la, yo te voye Bitcoin nan pou nou pa Western Union. Dabitid, lè y ap fè gwo tranzaksyon sa yo, se pa Western Union, MoneyGram yo toujou voye l, Ria, dèfwa tou. Ok, so, si yon moun Ayiti, li bezwen achte Bitcoin, li gen dola, dèfwa nou konn aksepte bank, ou ka fè depo labank pou nou, swa w ka voye l pa Western Union ou MoneyGram. N ap fè w jwenn Bitcoin nan menm jou an, menm jou an. Ok, so se yon moun ki te voye 850 dola pou nou, so se te 50 dola frè epi 800 dola nou ba li l. Nou ba li Bitcoin ni, ok, so nou ba li Bitcoin ni tèt kale. Sa se resi Bitcoin nan. So, e resi Bitcoin nan kote nou te ba li l lan. E n ap di w tou ke nou vann pou de janvye a fevriye la, nou vann pou 10 212, 213 dola ameriken. So nou vann pou 10 213 dola ameriken. E moun, n achte Bitcoin tou nan men Ayisyen. So n achte pou 749 dola Bitcoin epi nou fè l jwenn yo. Nou fè moun yo jwenn li pa MonCash oswa pa bank. Ok, so, nimewo telefòn nou si w ta renmen kontakte nou se +1 443 585 09 70. Ok, 09 70. So, sa se nimewo telefòn WhatsApp nou si w ta bezwen kontakte nou. Ok, n ap tou fè w konnen tou ke nou lanse yon aplikasyon sou Play Store. N ap klike la pou gade ki sou Play Store, aplikasyon sa sou Play Store. Nou deja 100 telechajman. E sa w ka fè aplikasyon sa, se jis ke ou ka konvèti Bitcoin an dola. Ok? Ou ka konvèti Bitcoin an dola. Ok? Dola an Bitcoin, Bitcoin an dola, dola an Dogecoin, Dogecoin an dola, dola Ethereum, Ethereum an dola. Ok? La, nou pral konvèti, n ap fè yon egzanp avè w. N ap konvèti Bitcoin sa an dola pou nou wè konbyen kòb moun nan te jwenn. Ok? N ap ouvè aplikasyon an. And then, n ap mete kantite valè a an Bitcoin. Se te 2, se te 02, let's voir. Open it 02 20 29 63. 02 20 29 63. Ok, 02 20 29 63. Ok. An tou, moun nan te jwenn, so, moun nan te achte pou 800 dola Bitcoin, moun nan gentan fè 88 dola benefis. Paske lè l te achte Bitcoin nan, Bitcoin nan pa t tout valè sa, la, aplikasyon tou ba w valè Bitcoin nan, se yon Bitcoin egal a 44 346 dola pou moman n ap pale a la, jodi a ki premye mas 2022, so yon Bitcoin egal a 44 346. Li ka desann, li ka moute, nou konn kijan Bitcoin nan ye. Moun ki te achte pou 800 dola a gentan fè 88 dola benefis. Paske lè l te achte nan men nou an, so li te achte a pri sa. So, li te jwenn 800 dola, men Bitcoin nan gentan gen, li gentan fè 87 dola benefis, ok? So, moun Ayiti toujou achte Bitcoin pou yo, oswa pou yo revann, oswa pou yo fè benefis, apre sa, lè yo fè kantite benefis yo bezwen an, yo retire l apre. Paske si Bitcoin nan 44 000 la, si Bitcoin nan ta rive a 50 000, 57 000, misye ap fè plis kòb. Ok, misye ap fè plis benefis. Ok, so aplikasyon sa pèmèt ou fè Dogecoin an dola, Bitcoin an dola, Bitcoin an goud, e Bitcoin an dola, Dogecoin an dola, e dola an Bitcoin, Ethereum an dola, so, e dola an Ethereum, ok? Aplikasyon sa pèmèt ou fè yon pil bagay, w ap jwenn li sou Play Store, n ap kite lyen an nan deskripsyon an anba videyo a. Pa bliye nou deja vann pou 10 213 dola de janvye a mas la, nou deja vann Ayisyen yo pou 10 213 dola, e nou deja achte pou 749 dola nan men nou. Ok, so Bitcoin MonCash la ap vini byento. M konnen anpil moun ap mande sa, l ap vini byento, so n ap regle kèk bagay. Sa se paj Facebook nou ke chak lè n vann Bitcoin, nou te fè yon ti kanpe sou sa, men chak lè n vann Bitcoin, n ap fè konnen nou vann Bitcoin sou paj Facebook nou ki se Doctor Droid. So, si w al sou Facebook ou tape Doctor Droid, paj ou wè ki gen plis like la se nou menm, so nou devan. Ok, paj wè gen plis like la se nou menm, ou pa ka pa jwenn nou. Ok, pou kontakte nou se +1 443 585 09 70. Ok, se +1 443 585 09 70. Sou WhatsApp, si w bezwen achte Bitcoin a dola. Si w gen dola epi w bezwen Bitcoin Ayiti, w ap jwenn li nan menm jou. Ok, tchaw tchaw, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Se te Dr. Dwod. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo.